Sa n di m pou al rekòmanse. Kanpe gen yon peyi pou n rekole. Se tè manman n, se byen papa n, n ap fè kwa ya vin pile. Timoun, sekwe kò n leve kanpe. Sonje nou pa gen lechwa fò n vanse. N ap pentire, bale wouze n ap. Bonjou, mèt Légitime. Comment ça va? Ça va bien, merci. Et vous? Ça va. Asseyez-vous. Merci, mèt Légitime. Nou te etidye, pa vre? Wi, mèt Légitime. Bon, nou konnen egzamen yo pwòch. Mwen prepare kèk ti kesyon kou pou nou. M konnen sa yo pa ka pa sòti. Sa yo e tape bannann nan sòs. Ke nou gen enterè, depi nou konn leson sa yo mèt al pwopoze je fèmen n ap pase. Mejen. Prezan, mèt Légitime. Fabi Kaséis. Prezan, mèt Légitime. Tiyàn. Prezan, mèt Légitime. Laban. Prezan, mèt Légitime. Vye Blan. Prezan, mèt Légitime. Kenchiz. Prezan, mèt Légitime. Peyizan. Prezan, mèt Légitime. Merilan. Prezan wi, mèt la. Jozafa. Mwen la wi, mèt la. Figi Klou. Prezan wi, mèt la. Jòj Fè. Mwen wi, mèt la. O, prezan. Bon, nou te etidye yè, pa vre? Wi, mèt Légitime. Bon, m te prepare kèk ti egzamen pou nou. Nou konnen egzamen sètifika, nou konnen l pwòch, pa vre? Wi, mèt Légitime. Sa vle di m te prepare kèk ti kesyon pou nou, m pèdi nou yè swa. M prepare kèk ti kesyon pou nou, m konnen kesyon sa yo pa ka pa sòti nan egzamen ofisyèl la. N ap kòmanse nan alfabè kreyòl la, sa yo ti kesyon ki pa ka pa sòti nan egzamen, sa yo ti kesyon sa yo egzamenab anpil, anpil, anpil. Lekòl la fòk li bay 100 pousan. Tout espwa lekòl la e sou nou li ye. E nou menm pou premye pwomosyon fòk nou trase yon egzanp. Mejen, debou. Prezan, mèt Légitime. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? L'alphabet créole a twa lèt. O! Ki twa lèt sa? Lèt bon gou, lèt vita e lèt bèf. Chita! M pral pase pale manman w pou ou. Hey! Kòmsi sa yo, m a di manman yo k ap kraze lekòl la tande. Gary. E moun sou ou non vye bredjin sal. Mwen e afè rap ou sèlman w regle. Veye m twòp wi mèt la. Kamera m ye? Ou e dènye Christophe Colomb? Mèt la m pa menm konn si Christophe Colomb te malad menm w ap mande m kote l etène. Oh! Hey! Chita! E nou menm sa yo, lòt semèn n pral pran zam nan lè nou wè lòt timoun yo ap avanse. Hey! Tiyàn! Wi mèt la. Debou. Quelle est la forme de la terre? Kòman mèt la? Quelle est la forme de la terre? La terre est ronde comme une boule, pa fè gwo chout pou l pa pete. Oh! Kote lè sa w di a, nan liv la w jwenn sa? Wi mèt la. Chita! Pa m antoure yon bann parazit. Mèsi mèt la. Yon bann bwat mamit kochi, yon bann zenglen boutèy. Parèy mèt la. Oh! Tiyàn mwen di w kontwole w. Sa w konn wè lè w lakay ou w ap met men nan kòlèt manman w lan la, w pa kapab fè l la non. M pa gen rimòt non mèt la. Mesye hee. Faby Casséus. Men mwen mèt la. Don w twou deyò. Anje mayi ap pase solèy. Se konsa m ye wi. Ba mande w kijan w ye. Où est situé Jérémie? Jérémie est situé dans la tête de Rémy. Oh! Chita! Mèsi mèt la. Mesye, kòmsi lekòl sa ka bay 100 pousan, jan m te gen espwa sou nou sa, e nou sa k te etidye yè a? Hey, bagay la mare nan Blemon. Li mare. Hey, bagay la mare nan Blemon. Li mare. E sa n a reponn, men n pa ka etidye. Eh oh! An nou pran klas parazit, mesye. Ki bèl li ye? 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 Bagay la mare nan Blemon. Li mare. E sa n a reponn, men n pa ka etidye. Li bèl, mèt la. M pa mande w tout moun sa yo. Figi klou. Figi klou kase mò. Où est situé Haïti? Ayiti è sitiye anba lè men gwo peyi k ap toupizi l ki pa vle l avanse. E sa w wè nan liv la? Wi, se sa l ye wi, mèt la. Ebyen w atò chita. Oh oh! E la wi. Eh, ki bèt li ye, Moripyon, ki bèt li ye, ki bèt li ye, oh, ki bèt li ye. Bon, ap ti egzamen pou yo. Pèdi nwit ou. Pèdi nwit ou, wi. Hey. Jozafa. Mwen leve, lè kan dòmi la, pa lopital, non. Leve, Jòj! La pa lopital, non. Chita. Mesye o, hey, bagay la mare nan Blemon. Li mare. Oh, kouman nou grenn la ka reponn sa? Hey! Jozafa! Wi, mèt la. Mèt moun sou ou non! Se konsa vre. M ap mande w kesyon, gad figi nèg la mesye, w a di sak wòch yo bliye bò galèt bò dlo. Fason pa m mèt la. Se tanperaman. Tanperaman w? Se la ka chanje. Se bawomèt ou ye? Poukisa Desalin te mouri 2 zan aprè endepandans nou? Poukisa Desalin te mouri? Wi, poukisa Desalin te mouri? Jou l ki te rive, mèt la. Kijan jou l ki te rive a? Chita! Gad tèt nèg la mesye wa di e sak wòch yo bliye bò larivyè. Afè pa m mèt la. Oh oh! Hey! M si pa gon grenn moun la, pa gon grenn elèv la k ka reponn yon kesyon. Hey! Moun pran nan blemon. Vye blan! Prezan wi mèt la. Debou. E fini, poukisa ou pa penyen tèt ou? Wap ban m yon moso zo mèt la. Epi chemiz, chemiz nèg la chifonnen wa di e manje k sot anba bouch bèf. La, yè swa m pase l. Ak kisa w pase li? Ak fè dlo? Pa pou non mèt la. M wè tout sa m di nou toujou ap replike, mèt pale fò wi. Ban m non konplè Desalin. Oh, mèt la, m pa konn si l te gen non konplè non. Se non chemiz ak pantalon m te konnen wi mèt la. Oh! Kisa? Hey! Chita! Men nou tout se menm. Mèsi mèt la. Hey! Ki bèt li ye? Moripyon, ki bèt li ye? Se mori, ki bèt li ye? Ki bèt li ye? Oh oh! Hey! Pa itil. Mèsi mèt la. Hey! Kòmsi pa gon grenn elèv la menm ki te etidye yè swa? Kòmsi yo ta bay ti kesyon dlololo sa yo, tape bannann nan sòs, pa gon grenn elèv ki ka reponn li nan egzamen. Hey! Peyizan! Wi mèt la. Men moun sou ou menm nan. Nèg tè panche. Men moun sou ou! Sa k fè Ayiti pa ka vanse? Sa k fè Ayiti pa ka vanse? Se paske nou lage tout chay yo sou do Leta. Nou pa vle kontribiye nan lapè, nan lanmou, tèt kole pou n fè Ayiti vanse. Bravo! Bravo! Tiane, mwen wè ou pi cho nan klas la. Bat pou m pa fè w al anba mache a al fè rès ane a. Anpil. Ou ta prale tou mèt la. Catherine Flon, debout. Catherine Flon, epi li wè m kite w vin la avèk chapo, e pa si w gen pyas nan tèt ou. Si w pa t gen pyas, m pa t ap kite w vin lekòl avèk chapo. Kiyès ki te koud drapo Ayiti a? Kiyès ki te koud drapo? Mete men nan bouch ou! Kiyès ki te koud drapo Ayiti a? La drapo Ayiti. La drapo a été coud par une couturière. Oh oh! Bon, ou pot menm non a moun nan pa konn ki moun, ou pa konnen e Catherine Flon te koud drapo a? Oh oh! Par une couturière, la drapo a été coud par une. Kote nan sa w ap di a? Konsa wi, mèt la. Ki w wè sa? Nan liv la. Nan ki liv? Liv ou te ban manman m achte pou mwen an. Ah ah! M a chita wi. Ban nou tout se menm. M konnen l wi. Kisa l ye? Chita ou konnen l wan? Ou wè ekri w la? Sanwont. Oh oh! Sèl bagay nou vin fè la, tann kou yo bay rekreyasyon, al nan rekreyasyon al manje, sa sèlman nou pwòp. Pwòp nou wi mèt la. M pral voye dèyè, kòm se yon sèl grenn elèv la kòmsi ki sa si w ta poze kesyon sa yo, ti kesyon konesans jeneral sa yo. M reponn li wi mèt la. Eeyy! Oh! Se sa m t ap tann, gad figi nou. Ban nou tout se menm. Ale non, ale non, ale non! Onè! Konsa, m ap bay moun ladan, moun pa menm menm mande m ladan la. Konsa, Sa k ap ede nou konsa? Yo, vin la. Yo, mwen klas pou foutbòl la, men. Timoun vin sote. Mare. Bay la mare nan ble bon, mare. Bay la mare nan ble bon. Dirèk. Dirèk, kòman w ye la? Ah, nou la, direktè, bon. E sa k pase menm? M wè depi talè w ap chante, sa k pase? Ah, direktè, timoun yo bay pwoblèm anpil, direktè. Kòman w fè timoun yo bay pwoblèm nan? Ah, m di pwomosyon sa, pwomosyon k ap fè w fè sik, k ap fè w fè sèl. Menm asid y ap fè w fè. Timoun sa yo tèlman bay pwoblèm. Ah, m prepare sa m pèdi 8, direktè. W ap prepare? M prepare yon ti egzamen pou yo. Bay ti egzamen, m konnen. Men se yon pwomosyon ke m konte sou li, l ap bay m 100 pou san, Ah, w ap konte sou li. Mwen tande kalkilatris. M prepare yon ti egzamen pou yo, m konnen ke ti egzamen sa yo pa bay ap anpil nan egzamen. Enpòtan. M konnen yo pa ka pa sòti. Oh oh! Men, pa gen yon elèv ki reponn kesyon yo? On sèl, yon ti nèg ki sòti nan yon zòn yo rele Tè Panche. Zòn andeyò. Li menm sèlman k reponn yon kesyon sou bay konesans jeneral, yo kapab bay timoun nan panse sou li. Tankou nan fòm disètasyon. Enben, se yon pwomosyon ki fèt ane pase la wi. Yo, e nan senkyèm ane, a mwayèn 6 yo vole wi. Men m panse 100 pou 100 m ap vin kanmenm. Men se ou menm ki pou fè travay ou wi. An fè travay mwen la, kòm m pwojte yon reyinyon paran pou yo. Ki t ap enpòtan. Ak klas sizyèm ane a, si m pa fè reyinyon paran pou yo dirèk, nou bèna. Fò n fè reyinyon paran pou yo. Ki t ap enpòtan pou yo. Men kilè w panse nou pi kapab fè reyinyon sa a? Bon, e, n ap fè reyinyon an pou yo vandredi. Men n pa ka fè l nan lekòl la, nou konnen ap gen misyon nan lekòl la. N ap fè l nan kolèj SED la, nan kolèj Richard Cyprien an. Anfas bibliyotèk Otò Dima a, lè n ap fè l pou yo paske moun sa yo, m konnen Richard Cyprien e patnè nou li ye, l ap prete nou lokal la pou n fè bagay la pou yo paske timoun yo ba nou pwoblèm, a m di sa direktè. Men ou fè tèt mwen fè m mal. Men kòman w fè elèv yo bay pwoblèm konsa? E reyinyon pou fè avè yo direktè? M konnen nan domèn nan lontan, on reyinyon pou n fè ansanm avè yo, paran yo, pou n esplike timoun yo eta yo. M panse ke demen, n ap ekri yon lèt la, nou voye ba yo chak bay paran yo, pou vandredi pou n kapab konvoke yo nan reyinyon. Bon, ban m ekri sa nan lis mwen. Mèt, mèt, sa mwen, w ap bay sekretè a li pou m kapab fè sa. Paske timoun yo bay anpil pwoblèm, direktè. Paske, ay, si moun pa gen grenn, w ap mouri nan fim nan. Epi timoun ki wè pi sa di nou kòmsi timoun ki sot nan vil la ki pa bay pwoblèm yo. E timoun ki sòti tankou nan ri Lèbòzanfan. Bann timoun Young Boy Junior yo, bann timoun baz Young Boy, timoun sa pa bay pwoblèm. Timoun sa pa bay pwoblèm vre. Timoun sa yo mèt kwè m, timoun sa pa bay pwoblèm. Bann timoun Young Boys yo, e timoun ki sòti nan klèb rakèt yo, timoun ki sòti bò, tout timoun sa pa bay pwoblèm. Timoun sa pa bay pwoblèm. Men lòt timoun yo, a, lè m di w sa, men timoun yo bay pwoblèm. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Lè m di w sa. Non, men n ap redui klas la. N ap redui klas la kanmenm. Direktè, m gon apèl. Wi, wi, o, mèt Monfò. Tout bagay anfòm nèt wi, mèt Monfò. An, a direktè a m ap pale la wi. An, lè m te sot nan travay la, m di w m krake nèt. Wè kote m ap pale avè w la, tout sa m yo ap fè mal nèt. Tout sa m yo nèt ap fè mal, tout sa m yo, tout sa m yo nèt ap fè mal mèt Monfò. An, pa gen pwoblèm. Dakò. Chaw. Anben oke, chaw. N ap ale, chaw. Sa l di la? Li rele m kòmsi pou l di m ke reyinyon ap toujou fèt la, reyinyon kòmsi konsènan tout lidè, pwofesè yo, pou revandikasyon kòmsi pou mete ti kras kòb la pou ti kòb la pou nou an. Ou konnen pase pwofesè pa chen, n ap travay fò n touche. Nou gen pitit, nou gen madanm, nou gen bezwen tou. Ou konprann direktè? A, lè m di w sa, bagay la mare nan pye nou an. Bagay la mare. Men n ap redui plas la wi. Men n ap travay, n ap fin fè reyinyon epi tou. Pase fòk nou bay 100 pousan an. La direktè, men m pral. Enpòtan wi. Ok direktè. Ok? Toujou la o sèvis. Wi direktè. Oh! Timoun, mèt la o, mèt la o, Ou pa konn tele. Soup la zouta, konsa. Soup la zouta, la vomi. Soup sa, soup sa, soup la zouta, la vomi. Soup sa, soup sa, soup la zouta, la vomi. Soup sa, soup sa. Ale, se konsa. Se konsa. Se konsa. Soup la soup tab la ri san vomi. Sa, sa, sa. Soup la soup tab la ri san vomi. Sa, sa, sa. Se konsa. Sa, sa, sa. Soup la soup tab la ri san vomi. Sa, sa. Se konsa. Se konsa. Se konsa. Se konsa. Mare, mare, wi, mare. On moun ak de koud. Ebyen ou menm mèt la.